Mesye dam YouTube yo, zanmi, fanmi, sipòtè yo, bonswa ankò, se yon plezi pou nou antre lakay ou, Edikasyon pou tout Ayisyen, paske nou konnen ke ou renmen chanèl la, pa vre? Chak fwa ke chanèl la pote yon bagay pou ou, ou renmen l, ou pataje l, sa fè chanèl la plezi anpil. E nou di w, chak fwa ke ou abòne avèk chanèl la, ou pa konn kisa w fè, ou fè swivi avèk kèlkeswa videyo ke chanèl la genyen ki sòti, epi ou menm ou tou resevwa li otomatikman, ok. So, nou deyò jodi a, nou pran deyò paske nou pran freedom deyò a, nou yon ti jan fatige rete andan lakay. Lè m di deyò a, se pa nan lari a non. Mwen toujou nan deyò kay la, pa deyò do kay la, se la ke mwen ye, kote ke nou ap enjoy nati la, nou ap gade pye bwa yo, nou ap gade ti zwazo ki ap chante, k ap vole, n ap gade pye mango, n ap gade pye zaboka, paske pa bliye, se nan sezon zaboka, se nan sezon rekòlt, sezon fwi ke nou ye. Se sa fè tou gen kèk ti moustik, gen ti mouch k on ti jan ap bay pwoblèm deyò a. Men ankò nou vle fè w konnen nou kontan. Chak lè se moman summer time ki rive, nou kontan paske timoun yo, yo an vakans, byen ke yo te deja an vakans akoz de sitiyasyon an, yo te deja an vakans, men moman dete se moman vakans, nou kontan, timoun yo prale, gade, yo ta renmen ale nan vakans, ale andeyò yo, ale vizite lòt peyi, pou yo kapab pran plezi, gade e lanati, ou konprann? E nan moman sa, e frè e sè byeneme, ban m di nou de kisa ke nou pral pale kounye a la. Paske gen yon bagay ki fèt, sa ki fèt lan la se konfinman ki bon pou tout moun. Konfinman bon pou tout moun, gade, se lè pou nou fè lago, pou nou vòltije kò nou, e lè nou andan kay, lè nou deyò, e nou konn sa ki pi bèl la? M ap di nou kisa nou kapab fè. Pandan ke ou nan konfinman, ban m di w kisa w kapab fè. La, se zaboka, se mango nou genyen. Nou genyen, mwen mete, m achte yon ti pye, e kòman yo rele li ankò? Lè mwen sonje, mwen ap di nou. Lalwa. M achte yon ti pye lalwa. Epi, kounye a la, ban m montre nou sa l devni. Gade! Sa se yon ti pye lalwa, wi, ki achte. Ou konnen sa k pase? Se pa tè non k pa genyen. Men, nou panse fè yon lòt bagay. Menm lè nou gen tè, m ap montre nou ki enpòtans ki genyen lè w ap plante. Lè w ap plante, nou wè gwosè pye lalwa a vini. M poko ap manyen l non. M prefere achte ti lòt lalwa deyò. Men sa, m pa manyen l, m ap kite l pi gwo toujou. M gen moun ki bezwen wi ki mande m, men m di m p ap bay. Mwen ap kite pye lalwa sa a fè yon gwo pat lalwa, yon gwo pye. Lè w nan konfinman, ou kapab fè sa tou wi. Ou pa bezwen nan konfinman dayè pou fè sa m ap di w fè a, pa vre? Ou achte yon ti pye lalwa oubyen yon ti pat tou wi, pat la kapab pran tou. Ou ka achte ou ka mete yon pat lalwa, epi ou mete li nan yon veso konsa, epi ou mete tè, epi ou mete li chita ladan li, epi ou wouze l, ou mete dlo ladan li. Epi Lè w mete dlo epi ou konnen se pa nou menm k ap fè l grandi, Bondye li menm, l ap fè l grandi. Mwen menm, lè mwen ap plante, mwen renmen priye Bondye. Mwen renmen di, Senyè, mwen ap plante ti pye bwa sa a, men m ta renmen ou ba l vitamin, m ta renmen ou ba li angrè, pou ti pye bwa sa a, pou li fè fwi, kèlkeswa sa m vle a, m priye Bondye sou li. Ou ka fè menm bagay sa a tou. Ou ka fè eksperyans, pafwa lè m ap chante, lè mwen ap plante, pa egzanp, m konn ap resite, m di, L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Epi m ap plante, nou wè li, m toujou avèk ti pye fwi mwen an, wi, e ti pye lalwa mwen an. M ap plante epi m ap resite som. Pafwa tou, mwen chante, m konn chante, Dieu tout-puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir. Le ciel d'azur, les éclairs, le tonnerre, le clair matin ou les ombres du soir. De tout mon être alors s'élève un chant. Dieu tout-puissant, que tu es grand. De tout mon être alors s'élève un chant. Dieu tout-puissant, que tu es grand. Sa se lè m ap chante, m ap plante, m ap plante pye fwi, kèlkeswa sa m ap fè a, mwen ap chante, mwen gen yon bagay paske m ap rale pwisans divin pou kapab vizite sa m ap fè a, frè e sè. Men fò nou kwè nan Bondye tou wi, paske gade eta latè. Latè pa vle bay ankò, men nou menm tou nou gen anpil bagay ke nou kapab fè. Pandan latè pa vle bay la, nou envite Bondye, nou kapab plante pèsi, n achte pèsi a nan mache. Se pa toutan pou n ap pede achte, toutan n ap pede achte, non. Mete pèsi, e m ti jan gen yon ti jan lwen mwen, m pa t gentan pran yo. Men gen pèsi, nou mete pèsi nan bokit, paske tè a pa kapab fè pèsi a pou kont li, men nou mete l nan bokit, nou achte tè, nou achte angrè, bagay ki bon pou chak, gen angrè ki bon pou chak kategori de plant. M pa agwonòm, agwonòm yo kapab di nou plis ke sa, men se pa tout angrè ki bon pou menm kalite plant lan. Genyen mango, si w antre nan yon magazen, ou di ok, mwen genyen yon mango, y ap di ou ki kalite angrè pou mete. Zaboka gen angrè pa li, e so, kenpòt sa w ap plante a, li genyen angrè pa l. Nou genyen kounye a se moman zaboka, ou gen dwa di ok, ane sa se dènye ane pou m achte zaboka devan pòt kay moun, pa vre? Piske se dènye ane pou achte zaboka devan pòt kay moun, ou gen dwa pran yon ti pye zaboka, l ap grandi wi, mete li nan yon, mete ti pye zaboka a nan yon mamit, oubyen ou kapab mete l, ou konnen l ap gwo, mete l nan yon bokit. Epi toutotan ke l ap grandi, w ap ba l ti fòm pou l pa ni twò wo, ni twò gwo. W ap ba l fòm, frè e sè. Ou kapab plante sitwon. Sa yo se bagay ki chè anpil, nou bezwen yo. Plante yo nan mamit. E nou, kisa ankò nou sèvi? Nou zoranj si. Nou gen plizyè pye zoranj si nan lakou a. Nou plante. Pandan nou plante, epi pandan yo ap bagay, epi n ap achte deyò. Epi kounye a la, nou genyen, nou bay tout moun, nou bay tout moun. Ok, nou bay moun mango, lè se epòk mango, nou bay moun zaboka, lè se epòk zaboka, nou bay moun kann, nou plante kann tou wi. Oh, men wi, nou plante bannann. Men kòman w ta fè di mwen ou an Ayiti, tout sa w bezwen se achte w achte l deyò, ou bezwen yon ti grenn bannann, ou pa gen yon pye bannann ki plante, wi ti tè w genyen an li twò piti se vre. Men gen anpil plant ke ou kapab fè nan mamit, frè e sè. Plante bon wi, plante piman, plante piman bouk, plante piman pike, plante frè e sè, plante, fè jaden, e jan peyi Dayiti ye la, m pap ba nou manti, si tout sa nou bezwen se deyò nou pran, n ap pov, e finalman, y ap ansasine nou tout wi. Si lòt peyi yo gade, yo wè, e ou konnen, maladi pa janm frape nou fasil, tranbleman de tè rive, li pa detwi tout pèp lan, e pandemik rive, li pa detwi tout pèp lan. Gon lòt plan kapab fèt pou nou, paske yo konnen nou toujou bezwen, nou toujou nan nesesite. Genyen premye me ki sot pase la, m pa konn kisa nou te fè, men nou ta sipoze rebati peyi a, frè e sè. Nou ta sipoze rebati peyi a, plante pye bwa, plante pye fwi, plante, ou konprann? Plante pye kokoye, plante pye bwa ki ap itil. Epi ou menm tou, sispann koupe yo non, kanmenm. Sispann koupe pye bwa yo pou nou fè chabon, frè e sè. Sispann koupe pye bwa yo. Gen yon seri de pye bwa ke w genyen, se resous yo ye pou tè la. Sispann koupe yo. Epi se ou menm ankò k ap pede di gouvènman an pa bon. O, gouvènman sa a pa fè anyen pou peyi a. Depi lè gouvènman sa a monte, li pa fè anyen pou peyi a. Nou la sèlman pou nou kraze, brize. Nou koupe tout pye bwa ki ta sipoze yon resous kenbe tè a. Jounen jodi a, wi, tout peyizan ap plenyen, nou fè jaden, nou plante, ou konprann, nou di oke, sa pa itil anyen. Sa pa fè anyen pou peyi a, paske manje pa donnen ankò nan jaden. Men, pa bliye tè a fin lave. Pa gen anyen k kapab kenbe tè a ankò, pa gen anyen k kenbe rasin tè a, paske nou koupe pye bwa yo. E sa fè kòmsi lanati vin denatire nan men nou, sa k fè sa, nou pa gen sezon ankò ann Ayiti. Èske nou wè nou gen sezon ankò? Lè mwen te timoun, manman m te, kèlkeswa sa manman m ap fè a, li te konn itilize sezon, te genyen gwo lalin, te gen sezon plenn lin, te gen, men jounen jodi a, èske nou ka pale yo ankò? Paske moun pa prèske mete espwa sou bagay sa yo ankò, nou mete espwa plis sou èd. Nou se yon peyi ki chita sèlman ban mwen. Lè nou wè lòt peyi yo fè nou kado de 300 000 dola, nou kontan, poutan se pa nan pòch nou yo antre. De 300 000 dola sa yo ki antre a, milyon dola sa yo, yo antre, yo te kapab vin nan pòch nou wi, men yo antre nan pòch anpil e moun nou genyen ki malonèt andan gouvènman an. Èske se tout moun ki andan gouvènman an ki pa bon? Non, nou pap janm di l. Andan gouvènman sa a n ap gade a, gen anpil moun de byen wi ladan l. Gen sèvitè de Dye, gen sèvant de Dye, gen moun ki ou mèt tiye yo frè e sè, yo pa gen dwa janm mete men yo nan sa ki pa pou yo. Gen moun ou mèt tiye yo, menm lè w wè yo gwo chèf, menm sekirite yo pa genyen. Paske sa k rele san moun nan, yo pa vle antre ladan l. Men pandansetan tou frè e sè, sa ki yon ti jan terib pou nou, se ke moun ki nan fè sa k pa bon an, li plis ke sa ki onèt lan. Nou t ap sezi tande sa, pa vre? Nou t ap sezi tande moun ki bon an, li pi piti ke sa ki pa bon an. Kounye a nou oblije chita, paske m t ap mache, m te ka montre nou plant yo. E moun ki pa onèt lan, li plis pase moun ki onèt andan pouvwa politik lan. An Ayiti, tout moun nou gen, nou gen majorite moun yo ou wè ki andan pouvwa la, yo pa onèt. Tankou m te di w, yo genyen twòp twou pou yo bouche, frè e sè. Yo gen twòp twou, paske afè a pa t bon. Lè ou pran yon òm e k ap lite pou li vin yon afè, ou mete li senatè, ou mete l depite, ou mete li majistra, ou mete l azèk, ou mete l kazèk, e ou mete li gwo sesi, gwo sela andan gouvènman, Pandansetan moun nan mwayen ekonomik li pa t bon. Kisa w vle di? Ou vle di pèp la pral jwenn yon bagay? Non. An nou antann nou, pèp la p ap jwenn anyen. De kesyon prezidan Jovenel Moïse ap di ti rès la se pou pèp lan, manti! Ou p ap jwenn anyen paske nou gen anpil moun ki andan pouvwa politik lan, afè yo pa bon, yo soti two ba. Èske nou vle di se yon peche? Non, li pa yon peche. Ebyen, peyi Dayiti, majorite moun ki ladan l se moun pov nou ye. Se tou nòmal, afè moun nan pa bon, men gen yon seri de pozisyon lè w ladan l, se sèlman men Bondye ki pou fè w soti onèt. Paske pòch nan pa bon, lakay pa bon. E ou konprann, moun nan gen twòp twou vid pou li plen. E sa k fè ke yo soti lèd, lè yo konnen gen yon de twa milyon de dola ki soti nan lòt peyi, yo oblije peye, itilize pitit pèp lan ankò. Se pa fantom non yo ye. Zenglendo yo pa fantom, se andan kè pèp lan ankò yo soti. E pa fantom yo ye. Ou konprann sa? E kidnapè yo, se menm pitit pèp la wi, yo itilize fè yo tounen kidnapè. Manman ki te pote yon kidnapè nan vant li, e pa paske se sa manman an te chwazi non, men avèk de twa 100 goud, moun ki nan politik yo ki pi bon pase yo, yo achte nanm moun yo avèk de twa 100 goud, ki fè jounen jodi a nou wè yo pi move moun nan sosyete a. E pa move moun yo ye non. Prezidan Jovenel Moïse, nou ta renmen mesaj sa a rive bò kote w pou nou fè w konnen moun ou wè ki gwo kidnapè jodi a, li pa t, depi al gade, mande paran ni fè w wè ak de nesans li. Li pa gen ak de, li pa gen vòlè non nan ak de nesans li. Se sitiyasyon lavi a wi ki vin mete l jan l ye a. Jèn gason an wè li fèt nan yon peyi, tout jèn gason, majorite moun ki te nan kondisip li ap woule gwo machin. Li pa ka woule l. Se tou nòmal, lè w gen yon mèsenè ki andan pouvwa politik lan, ki ofri l de twa mil goud pou l al brile mache a, l oblije pran l, paske lakay pa bon. Ou wè menm zenglendo sa a, prezidan Jovenel Moïse, si w vle repare l, ou ka repare l wi. Ban m di w ak kisa w ka repare l. Premyèman, se pa pran pou nou pran yo, pou nou fizye yo, epi kounye a la pou nou di oke nou fini avèk sa, oubyen pou nou itilize yo. Nou wè yo, sitiyasyon yo pa bon, nou itilize yo pi mal pou nou fè yo pi vòlè, pou yo kab kraze peyi a, repare lavi l. Prezidan Jovenel Moïse, pou ti tan w rete a, ou gen anpil bagay ou ka fè wi. Olye se prizon n ap pede mache bati, men poukisa ke nou pa bati lekòl pito? Bati lekòl, nan tan ke mwen te ti jèn fi, nou te konn bati, nou te genyen lekòl di swa, nou te genyen lekòl sware yo, gwo granmoun te konn al nan lekòl sware yo. Gen anpil tou petèt ki ka fè inivèsite yo, ki kapab fin fè lekòl klasik yo, men genyen tou ki pa janm pase sou ban lekòl. Men piske kounye a la moun ki nan politik ou yo, nan moun ki nan pouvwa yo, yo konnen moun sa yo pa pase sou ban lekòl, ebyen oke, an nou itilize Ti Jak, e ou konprann, piske Ti Jak pa t pase sou ban lekòl, kenpòt 100 dola nou bay Ti Jak, Ti Jak ap mache, non. Guess what? Kisa w konnen k pral pase lè sa a? Lè w, chak fwa ke w apiye yon vòlè, w apiye yon zenglendo, w apiye yon moun ki andan pouvwa w la pou sèvi avèk pitit pèp lan pou fè yo fè sa k pa bon, l ap tounen bak dèyè w. Paske, men ou menm kounye a la ki fini, manda w la fini, ou pa fouti ret nan peyi Dayiti. Sa k fè sa? Paske pèp la pral pran w kote w ye a. Pèp la pral pran w wi prezidan Jovenel Moïse. Ou pap rete anpè non e amwen ke w tounen yon chimè nan mitan yo menm jan. Ah come on pa fè sa prezidan Jovenel. Ou te ka ranje bagay yo. Ou te ka kreye lekòl ou konprann? Ou te ka kreye lekòl. Kreye mwayen tankou gen yon seri de ti bagay moun nan ka pran mekanik. Moun nan, ou ka fè moun nan pran mekanik, ou gen yon seri de ti tankou mason, voye moun nan aprann yon bagay non. Chanje lavi moun nan. Avan w mete moun sa nan prizon, avan w fizye moun sa, avan ke w wè moun sa pa itil anyen nan sosyete a, refè lavi l non, repare lavi l. M konnen l pa fasil, prezidan. pou ou pran yon kidnapè ki te konn ap manyen konbyen 2 300 mil dola vèt nan men l lè l bouke fin kidnape moun, kòb pòch li bèl, pa vre? Men pòch li bèl pou yon ti tan. Li p ap janm dakò non pou, li p ap dakò kounye a la pou repare lavi li. Li p ap dakò pou di monchè retounen lekòl. Oke, ou gen chwa. Ou gen chwa wi. Nou pran w la e nou pa vle, menm lè nou mete w nan prizon, men n ap repare w. Se tou nòmal, moun nan fè erè li pou li peye erè a. Li te kidnape moun, li touye moun, nou mete l nan prizon. Oke, se byen. Men lè nou mete moun nan nan prizon, se pa pou di w oke lavi moun nan fini. Anndan prizon an prezidan, ou ka fè moun sa aprann gwo bagay, fè moun sa tounen yon gwo jij, fè moun sa tounen yon gwo avoka, ou pa t ap panse sa non, pa vre? Ou ka fè moun nan fè sa. Pandan kounye a la, zenglendo sa yo, kidnapè sa yo k ap mache kidnape moun deyò a, yo pa gen ni manman, yo pa gen papa san fwa ni lwa. Ou menm pandansetan, gen yon lòt plan pou yo. Bati gwo inivèsite pou yo anndan prizon an. Oke, chak zenglendo, fè pa w la diferan, menm lè lòt peyi pa fè l, men fè pa w la diferan, ou kapab fè l. Bati gwo inivèsite anndan prizon an, chak moun ki antre anndan prizon an, si moun nan ap fè katran, oke, di moun sa se oubyen l kondane avi, oubyen li dakò l al lekòl. Lè moun sa ale lekòl, moun nan kapab sòti avèk yon, kòman, yon oksilyè, ou konprann, moun nan kapab sòti oksilyè, moun nan kapab sòti yon enfimyè, moun nan kapab sòti avoka, moun nan kapab sòti yon bagay kèlkonk, li gen yon bagay nan men l. Lè l lage nan prizon an, lè sa, ou pa fè l gen plis kolè, paske kou l lage nan prizon, l oblije pral tiye lòt moun pou l fè lavi l. Prezidan Jovenel Moïse, repare jèn yo non. Pase lòd non. M konnen l pa fasil. Men ou genyen moun ki nan pouvwa politik ou an ki fè anpil mal wi prezidan. Moun ki nan pouvwa politik ou yo, menm lè se pa ou menm, paske ou konnen, tout responsabilite a se sou do w wi ke l tonbe. Paske tout moun pral di, oh se e pouvwa Jovenel Moïse lan. Men ou pa konn anyen, ou pa vòlè. Ou se yon moun de byen. Ou gen anpil moun tou wi ki nan pouvwa politik lan ki vrèman de byen menm jan avè w. Yo de byen. Men pandan se tan ke ou gen anpil mèsenè tou, ou gen anpil vòlè anndan pouvwa politik lan ansanm avè w. Paske chak fwa ke prezidan Jovenel, yon moun ap detwi yon pèp, l ap detwi yon tout yon nasyon, se pèp la ki te nome w. Ou apèn jwenn yon ti plas nan, ou konprann, ou senatè, ou depite, ou minis, epi kounye a la pou w genyen pwòp gang pa w sou kote, ou menm ki ta sipoze yon nèg moral, e ki sa w di avèk moun ki pa janm ale sou ban lekòl yo ditou a? Ki sa w di yo? Bon, ou menm kounye a la ki nan wo nivo byen plase, ou se gwo zenglendo, se ou menm k ap ankouraje yo vòlè. Ou konnen trè byen tèl kote, tèl zòn ap cho paske se ou menm ki te bay lajan pou zòn nan te cho. Men nou pa wè kounye a kòman kidnapè yo ap avili nou tou. Gen anpil kidnapè, se paske yo pa ka kite peyi a ki fè yo pa nonmen non nou gwo jounen pou di e nou k fè l wi. Pandan se tan ke ou fin fè l sa, ou sèvi avèk kidnapè a, ou fè l tiye pwòp manman l, ou fè l tiye moun nan pou ou, ou menm ou pran malèt ou, ou konprann, se gwo bagay ou ye nan peyi etranje, ou pran malèt ou ou antre nan peyi etranje, epi li menm li rete Ayiti. Kenpòt ti kouri, li pa ka kouri devan lapolis. Ou konn sa k fè zenglendo, kidnapè ap fè ravaj e le botan nan peyi Dayiti jiska mentnan, se paske se nou menm ki sou pouvwa kenbe yo wi prezidan Jovenel Moïse. Se nou menm ankò wi ki sou pouvwa a ki kenbe yo. Menm lè se pa ou menm ki kenbe li, men ou gen anpil mèsenè ki nan pouvwa w la, ki kenbe moun sa yo, prezidan Jovenel. Se nou menm wi ki kenbe yo. Vilaj de Dye kòmsi se ekipe nou pa, polis yo pa okipe ase pou yo ta libere moun Vilaj de Dye. Se ekipe, ebyen, poukisa nou gen polis sa? Nou mèt kraze kò polis lan. Si pou nou ta gen yon peyi, nou di n ap fè yon peyi, Pou nou kite zenglendo, pou nou kite kidnapè pi byen ekipe pase kò polisye a, kraze kò polisye a, konvèti peyi a an zenglendo, an kidnapin. Konvèti peyi a konsa. Nou konnen sa m ap pale a trè byen. Nou konnen nou kapab chanje eskanp figi peyi a. Nou konnen nou kapab fè tout bagay yo mache dwat jan yo dwe mache dwat la, Prezidan Jovenel Moïse. Nou konnen sa trè byen. Alò, ou pa t ap ka leve yon bon maten konsa pou di oke, bon, ou te di nou bay 72 è de tan, 72 è de tan nou te bay pou moun yo retire kò yo nan Vilaj de Dye. Epi, sa k pase avèk jèn ti gason sa, 18 an, avni peyi a te ka ranplase yon prezidan demen si Dye ve. Epi kounye a la, yo manje l jan yo manje l la. Nou kriminèl twòp nan yon peyi, mezanmi. Elas, pèp la pa ka sipòte ankò. Pèp la ap kriye anmwey! Elas! Sa k pase avèk jèn ti gason 18 an sa a ke nou blayi a? Alò se konnen nou pa konnen kiyès ki blayi l. Epi la loi se poursuit toujou nan peyi Dayiti, toujou la loi se poursuit. Wi, tout bagay ki fèt, la loi se poursuit. Ki kote la loi sa ap pousuiv la la? Sa vle di pa janm gen jistis ditou pou moun k ap pede tonbe yo. Alò, jèn 18 an sa a ki tonbe a, li p ap jwenn jistis, paran l p ap jwenn jistis ditou. Lòt moun ki tonbe, kantite san, kantite trip moun kidnapè yo ap devore. Men sonje m di nou kidnapè yo, yo bon moun wi. E bon moun yo ye wi, men se nou menm ki sèvi avèk yo wi, ki vin fè yo parèt lèd jan yo lèd lan. Nou fè y ap fè tenten, fè yo pale nan medya, ou fè konnen ke m se ti sourit, fè konnen mwen se sesi, mwen se sela. Non, se nou k fè yo ap, n ap fè yo parèt lèd. E bon moun yo ye wi. Se bon moun yo ye. Sa w wè mwen di nou fè a, eseye l, pran yo a la baz. Nou arete yo, pa vre? Nou arete yo, nou mete yo nan prizon, sèl bagay, lè nou arete yo, arete yo pou bon koz, paske pa bliye se nou ki mete zam nan men yo. Se nou menm ki ba yo lajan pou y al vòlè pou nou pa maltrete yo. Paske sonje ke se yon travay ke nou te ba yo fè. Si w wè nou fin mete yo nan prizon, n al tire yo ankò, se mechanste, se pou limyè Bondye penetre nou paske nou mechan twòp mezanmi. Se avèk Bondye wi. Bondye pral fè yon bri sou tèt nou wi. Nou pa konn wè lè Bondye ap fè bri sou tèt yon moun. Yon sèl loraj ap sot nan syèl la, l ap tonbe sou nou. Paske nou itilize pitit pèp la mal. Nou itilize pitit pèp la pou nou kapab fè, pou nou kapab kraze peyi a, pou nou kapab mete dife nan peyi a. Pou nou ka toujou, pou entènasyonal toujou ap lonje men ba nou paske se nou k pi mal. Poukisa ou te vini avèk yon pwojè diri? Pou jounen jodi a, menm lè pèp ayisyen ta grangou de yon lòt bagay, men li ta gen twòp diri pou l manje. Mande w lavans, se fini. Fò l ta gen, li ta gen plis manje pou l manje. Ebyen, kounye a la, nou felisite w, nou felisite w dèske ou pral mete men wi nan travay sa yo. Lekòl ta sipoze kòmanse bati. Epi, m pa konnen, m pa gen update, men m panse nou gen gwo lopital ki gentan kòmanse bati. Paske sa se youn nan bagay nou pran leson. Si gran peyi yo, moun ap mouri konsa tankou mouch, e nou menm an Ayiti, konbyen lopital nou genyen nou gentan bati nan peyi Dayiti pou resevwa kantite moun sa yo ki gen pou yon jou si y ap kontamine, paske nou gentan ouvri liy ayeryèn nou an. Si liy ayeryèn yo, yo ouvri, sa vle di avyon pral fè va e vyen, dyaspora ap sot tout kote ap antre nan peyi Dayiti. Pèp la kounye a la, li lage avèk li menm. Lè yo kòmanse malad kounye a la, kote w pral mete yo? Ann ale. An nou pale kote w pral mete yo, prezidan. Mezanmi, li lè li tan pou nou panse avèk pèp lan. Li lè li tan pou malere yo sispann soufri, retounen avèk latè a. Gon pakèt tè k poko bati prezidan Jovenel. Ou ka pran moun sa yo, peye yo non, peye yo yon 10, 12 dola pa jou. M pa konn si se an ameriken oubyen si se an ayisyen w ap peye yo. Peye yo! Poukisa ou pa pran tè a kounye a la ou fè yo netwaye tè, fè yo kòmanse fè jaden? Poukisa se nan peyi etranje sèlman n ap tann? Nou toujou ap tann, de men nou toujou vid n ap tann. Poukisa se Sendomeng yon grenn bannann oblije sòti? Nou bliye kote nou sòti. Nou bliye nou menm peyi nan peyi Dayiti ki peyi nou gen nan men nou. Epi pou nou pran yon peyi nou trennen n konsa. Antouka, Edikasyon pou tout Ayisyen pran konje de ou menm. Nou di w mèsi chak fwa ke ou ba nou ankourajman pou nou toujou kontinye pote videyo pou ou. Ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, nou di w mèsi e ankouraje yon lòt moun pou yo abòne avèk chanèl la. Non pa mwen se Maggie, pitit pèp lan, paske mwen chwazi pou mwen sèvi pèp ayisyen. Mwen chwazi depi se kote k gen Ayisyen pou nou kapab pran konsyans, pou nou fè yon retoudaj de peyi ke nou te genyen an. Pou nou bay pitit nou, pitit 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 nou yo chans pou yo kapab reviv peyi sa ankò si Bondye ba nou chans lan. Si Jezi Kris poko retounen, nou ap gen chans ankò pou nou reviv peyi Dayiti. Ankò se te yon plezi. Abòne avèk chanèl la. Babay, a byento.